M ap salye tout fanatik chèn YouTube Sony François One nan. Ou konnen depi nou parèt la, nou vin pote lajan pou moun yo. Jodi a nou gen 3 ti trik nou pral fè. Ki se yon ti trik ansanm avèk boutèy sa. Nou gen yon lòt ankò ansanm avèk 2 goblè sa yo. Epi sa. W ap swiv? Tout se lajan. Nou gen peso. Peso chili ye wi. Ameriken. Nou dirèk Etazini. Nou dirèk Etazini. La. Epi nou gen ti sa ankò. Ti ze sa w ap swiv la. Li pral fè mirak. Nou gen 2 trik nou pral fè ansanm ak ti ze sa. Tout se lajan. Si w ap swiv la, nou gen yon 100 dola, 200 dola, 300 dola, 400 dola, 500 dola, 600 dola, 700 dola, 800 dola. Premye moun ki gen premye trik la ap gen 200 dola. N ap kòmanse avèk boutèy la avan. Se kòman li ye? Mwen gen 20 mil peso chili sa. M ap mete boutèy la sou li. Yon moun ki eseye etire 20 mil peso a san boutèy la pa tonbe, w ap gen 200 dola. M pa konn kiyès nan 3 moun sa yo ki prè pou kòmanse avan. Yon moun ki prè, di m ou prè. Ou gen 200 dola. 200 dola nan jwèt. Pa gen moun ki vle kòmanse? Nou gen yon lòt ankò ansanm avèk 2 goblè sa yo. Epi sa. W ap swiv? Tout se lajan. Nou gen peso. Peso chili ye wi. Ameriken. Nou dirèk Etazini. Nou dirèk Etazini. La. Epi nou gen ti sa ankò. Ti ze sa w ap swiv la. Li pral fè mirak. Nou gen 2 trik nou pral fè ansanm ak ti ze sa. Tout se lajan. Si w ap swiv la, nou gen yon 100 dola, 200 dola, 300 dola, 400 dola, 500 dola, 600 dola, 700 dola, 800 dola. Premye moun ki gen premye trik la ap gen 200 dola. N ap kòmanse avèk boutèy la avan. Se kòman li ye? Mwen gen 20 mil peso chili sa. M ap mete boutèy la sou li. Yon moun ki eseye etire 20 mil peso a san boutèy la pa tonbe, w ap gen 200 dola. M pa konn kiyès nan 3 moun sa yo ki prè pou kòmanse avan. Yon moun ki prè, di m ou prè. Ou gen 200 dola. 200 dola nan jwèt. Pa gen moun ki vle kòmanse? M ap kòmanse anvan. W ap gen sèlman 1 minit pou w etire. Si w ap swiv nou gen 7 è 9 minit. Yeah, bon. Ou pa kapab? Non. Ou ka wè premye moun nan pase l pa kapab. Nou pral gon dezyèm moun ki pral parèt pou vin pran 200 dola ameriken sa. Se kiyès li pral ye? M pa konn kiyès nan nou ki deside pran 200 dola ameriken sa. Mwen kòmanse. Nou gen e Lovely ki pral kòmanse pou pran 200 dola sa. Lajan fasil, lajan fasil nan kay la. Nou k ap swiv, Lovely pase l pa ka etire 20 mil peso a. Nou gon lòt moun ki pral eseye pran 20 mil peso sa. Mwen bon poko. Avan m kòmanse, kesyon m nan, èske dwèt mwen pa gen dwa touche boutèy la? Dwèt mwen pa gen dwa touche boutèy la. Sa vle di ke pou m rale l san dwèt mwen pa touche boutèy la? Wi, pou etire 20 mil peso a san boutèy la pa tonbe. Ok, si m retire l, kòb la pou mwen? Kòb la, non, ou gen 200 dola ameriken pou ou. W ap gen 200 dola ameriken. W ap gen 200 dola ameriken pou ou. San l pa tonbe? San l pa tonbe. Si w fè kòb la, w ap separe l avè m? Wi, n ap separe l nou twa. Sa pral depann de nou. Si nou vle separe l. M pa kapab. Nou k ap swiv. Kòm gen 3 moun ki pase la, yo pa ka etire 20 000 peso a e pou boutèy la pa tonbe. Gade, n ap swiv, se yon ti trik ki trè fasil. W ap kòmanse l konsa. W ap pran pwent 20 000 peso a, w ap double l. W ap double l, w ap prale konsa, w ap prale konsa, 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 konsa. Kot sa m bat kafe a la? W ap swiv 20 000 peso a soti, boutèy la rete kanpe. Alò, san m pa pale, m te gen ide a wi. Alò, m pa konn sa k fè m pa t fè l, men m te gen ide a. Bon, finalman, kòb la pa t pou nou. Finalman, li pa pa si w gen ide a ou pa fè l, li pa pa. Ou k ap swiv, m vin ansanm avèk menm trik la jodi a. Non, pa menm trik la, yonn ki diferan, men se pou menm 200 dola a, paske se lajan n ap bay. 20 000 peso a disponib la. Nou pral fè yon lòt ti trik avèk 2 gwo 2. An, e vè l ye? Ok, pa gen pwoblèm. Avèk 2 vè. Yon moun pral itilize 2 vè sa yo. Epi n gen gode sa ki apa, si n ap swiv, nou ka bay yon espas konsa. Nou wè l? W ap itilize 20 000 peso a sou 2 goblè sa yo, epi ou mete gode sa sou li pou li pa tonbe. M pa konn kiyès ki vle kòmanse avan. N ap itilize li, m pa konn kòman n ap itilize pou n fè li kanpe, men sa avèk li pou n fè l. Non, ban m eseye. Ou di m, m ap mete 20 000 kòb la sou 2 gode sa yo. Sou 2 gode. Pou met sa sou li san l pa tonbe. Pou gode a pa tonbe. Si l pa tonbe, m gen kòb la. Ou gen 200 dola ameriken. M gen 200 dola ameriken. Men ok. Ban m eseye. Nou konnen se 3 moun li ye, tan an pa anpil. Avèk 1 minit. Mwen gade mwen kòb sa mwen aswè a la si m pa pran. M kòmanse wi. Ou kòmanse? Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen. On minit la ou rive. Tann mwen. Non, gode a twò lou, fò ta yon gode ki pi lejè. Non, e gode sa li ye? La. Mwen eseye. Mwen eseye, mwen eseye, paske m pa kapab. Yon premye moun pase, li pa ka genyen l. Nou gon dezyèm moun ki pral kòmanse. Non, non, non. Li pa sipoze kanpe sou goblè yo. Li pa sipoze kanpe sou vè. Li pa sou li, non? Sou vè yo ye. Li sou vè a. Li sou vè a, li sou yonn nan vè yo. Li sou yonn nan vè yo. Sa vle di se ou ki te bay de vè yo gen espas la, wi, pase. Non, bon, se, non, se respekte. Men, gade veni. Veni. Se M ka mete kote a jan m vle. E pati sa k ap itilize. Non, m ka mete Non, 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 non. E sa k fè m te ba l espas la, m fè l ouvè. Pou goblè a ka pase. Konprann? Se konsa w ap itilize. Sa vle di, sa pa ladan l? Non, sa pa ladan l. W ap mete l kanpe, paske li pa sipoze kanpe sou vè yo. Ann al ankò. Oh! Ann al, ann al, ann al, ann al, ann al. Wi, li gen espas. Non, men èske se sèl konsa ou ka mete gode a? Èske ou pa ka vire l fas? Non, ou pa ka vire l fas. Ah, se konsa ou mete l? Wi, konsa pou mete l. 200 dola ameriken, papa! Gade kòb, gade kòb. Ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale! Mete l chita. Epa! Enben, ou pa kapab lè w vle. W ap bay depi yon kou. I gon lòt moun ankò. I gon lòt moun ankò. Sèlman m pa aksepte l li chita sou li. Ann ale, ann ale lè w vle, ann ale. Ann al mete l, epa! Nou k ap swiv, Lovely pa kapab. Lè fini ou menm, w ap fè l, w ap montre nou kòman pou n fè l wi. Nòmalman, nou gen Betou k pral kòmanse ankò. Gen Betou, nou gen Betou k pral vin pran 200 dola ameriken an. Ann ale, ann ale. E 20 000 peso a, w ap double l. Tout moun konn fè sa Ayiti. Tout moun konn fè sa. Lè nou lekòl, nou konn fè ti bagay sa. Ou wè? Akòdeyon? Oh, nou bon anpil nan akòdeyon. Moun ki pa konn fè akòdeyon lè w lekòl la, leve dwèt ou. Wi, nou tout konn fè akòdeyon. M ap swiv li konsa. Genlè lajan pap kite m fè ti trik la. Ok. Woy. Wi. N ap swiv, n ap fè yon ti wouvèy. Nou ka wè n ap fè yon ti wouvèy, epi. Wepa! Men bagay la. Pa gen maji nan sa. Non, se ya gen maji, trè senp, m te di nou sa. Tou senpleman nou pa t fè ide nou travay pou nou nou te fè travay la. 200 dola sa vre? Trè senp. N ap pran nan lòt la. M panse yon pwochèn fwa. N ap pran nan lòt la. N ap pran nan lòt la. Yon lòt 200 dola k pase ankò. Tout kòb a m ap retounen lakay mwen. M toujou pase nan kay sa, toujou pote lajan pou moun yo. Jodi a m pote yon 100 dola, jodi a m p ap bay anpil non, m ap bay 100 dola sèlman, paske sa trè fasil. Yon moun ki kapab itilize ze sa pou fè l kanpe sou tab la sou pwent. M pa konn kijan w pral fè l. Gen kantite e materyèl sou tab la pou w itilize pou fè l kanpe. Sèlman fè memwa w travay pou w kapab genyen 100 dola sa. M gen 3 moun ansanm avèk mwen la ki pral tante chans yo pou yo genyen 100 dola sa. M pa konn kiyès nan yo ki vle kòmanse avan, men nenpòt moun ki vle kòmanse avan, senpleman di m epi m ap ba l pase. Ou mèt kòmanse avan wi. Non, ou mèt kòmanse. Sa vle di kidonk ou pa mete anyen anba ze a, annik mete l kanpe konsa. Wi. Men èske kòb sa a m pa ka pran l tou, m mete l anba l tou pou m itilize l? Non, ou pa ka itilize kòb la. Gen materyèl la, w ap fè memwa w travay, epi pou ou fè. Sa deja nan men m deja. Si se konsa, ban m pran chans mwen m wè. Sa deja pou mwen. Pou l kanpe konsa, sou tèt sa, epi l kanpe m gen kòb la. Depi w kanpe ou gen 100 dola. Tann mwen, tann mwen. Fò m genyen tou. M pa ka chita ap pèdi pèdi. E pou genyen m pote l wi. Tann mwen, tann mwen. Paske sa trè fasil. Si n ap swiv yon premye moun pase l pa kapab. Nou gon dezyèm moun ki pral pase. Monchè, fòk ta gen 100 dola sa. Men li ameriken li ye. Men pou mwen la ye papa. Ameriken tonton. Sa vle di n ap goumen lontan la. Si yon moun genyen kòb sa l genyen fò l pataje. Non, pa ka pataje. Fò l pataje paske n ap goumen lontan la. Si w genyen w ap goumen. E 200 dola pou l ta ye wi, l pa ta 100 dola. Nou k ap swiv moun yo ap goumen. Bon m ap met yon ti jòn ansanm ak yo. Non, mete yon lòt ankò. Yon lòt vèt. Bon, m pa kapab. Wi. Pa bliye m di moun genyen an l ap pataje kòb la. Genlè m ap tounen ak kòb la lakay mwen ankò. Non, w ap tounen avè l. M gon lòt moun ki vle kontinye ankò? Wi. Yeah. W ap gen kòb la. Ay. Non, mwen e cheve m. Ey, paske w ap gen 200 dola. Men ti jòn nan, men li. E 100 dola ameriken li ye. E si m mete yon telefòn, li p ap bon? Non. Pa telefòn. Telefòn nan pa ladan. Telefòn nan pa ladan. Ok. 100 dola li ye tonton. E si m mete yon ti bagay sa anba l? Non. Li pa ladan. Ok. N ap vini. N ap avanse. Ok. Si m mete yon ti papye anba l tou, li p ap bon? Ditou. Ok. Ban m mete yon ti sèl anba l. Nou gen Lovely k pral kreye yon mannèv pou l fè ze a kanpe sou tab la san l pa tonbe. Kote fan Lovely yo? Ok, nou pati. Nou k ap swiv Paryaj se Paryaj. Men, kòb sa pa separe? Non, kòb separe, non. Paske m pa gen. Paske m pa non. Paske m pa non tou. Ok, ok, Depi moun nan gen kòb li, fòk nou ba l kòb li.